Oh, sa k pase mesye la? Sa k pase w la dò? Hein? Sa yo fè tèm kwa tèm ayè, sa k pase w? Sa k pase w menn? Sa k pase w? Di m sa w gen non. An tenten mesye. An nèg jèn gason pou ap fè makak konsa, ap kriye. Pou manje w ap kriye la di m non. Èske se pou manje w ap kriye? Non, se pa pou manje non m ap kriye menn. Se pa pou manje, si se pou manje m pa t ap menm kriye la. Alò, tenten, ebyen e pa pou manje w ap kriye, sa w genyen? Sa w genyen? Di m sa w genyen non menn. Ala istwa mesye. Non, m sonje lè ki te chante pa de tande koko, dòmi dòmi dòmi. Dòmi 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 dòmi. An, pou nèg sa ap kriye a, pou vye nèg sa ap kriye, m sonje gen nèg wi. Nèg ki te chante pa de tande koko a. On vagabon misye ye monchè, on vagabon. Yo te mande misye pou l kontinye. Yo di misye pou l kontinye. Misye di yo m pa gen ankò. Yo di m pa gen ankò. E sa misye te di kounye a w ap vin fè je w, fè tè pwa tè mayi. Ou konprann? Gon jan pou ye tande papa. M pa konn lanmou non menn. Oh. Ou pa t sonje nèg sa, ou pa t sonje nèg sa. Nèg yo te mande ki prezidan Sendomeng konsa. Nèg yo te mande pou l te chante, pou l te kontinye, pou l te tige. Misye kanpe avèk bouch li, li di pa gen ankò. Li te di pa gen ankò. Ou pa raple w? Wi, m te raple m de misye vre. Wi, m te raple m de misye vre. M tèlman sonje misye, misye tankou yon gwo it wi papa. Sendomeng kon Ayiti, misye tankou yon gwo it wi menn. Misye tankou yon gwo it, men mwen pa sonje misye non menn. Ah bon, w te sonje sa. Se sa k fè mwen, m gon ti atis. Ou konprann? M gon ti atis sa granmoun. Misye pa t ap janm fè erè sa non menn. Ou konprann? Misye menm ap byen pase, o l pa gen ankò. Franchman m gon ti atis m felisite l anpil ou konprann misye al pase tenten yo l pa gen ankò epi tandiske m gen kolonèl ou wè kolonèl olye l ta di l pa gen ankò kolonèl t ap pito kriye olye l ta di l pa gen ankò misye entèlijan anpil li t ap pito kriye oubyen li te rele anmwe. Monchè leve tande papa leve al distrè w. Li di se m panse grangou te grangou. Ou te grangou, ou te grangou. Ou al kriye pou chyen konsa tande. Sendenden.